Bonswa mesye dam. Bonswa. Ok, jodi a se premye janvye li ye. A Bondye nou wè ane 2023, ane 2022 a ale, nou byen kontan paske twòp san ap koule nan ane 2022 a. M ta swete 2023 sa parèt la pou san sa yo pa koule ankò. M vin di nou bonswa fanatik e chanèl Ti Jèn Pwodiksyon an, m vle l grandi epi m vle nou gade videyo a menm jan nou gade la pou nou abòne. Gade videyo a pou nou pataje, pou nou abòne, pou chanèl la ka grandi plis. Sipò nou ban mwen an, nou konnen sa avèl pou m vin rive. M vin pale nou jodi a e premye janvye li ye, Bondye fè nou wè nou wè jou a. Epi m chanje vwa tou. Vwa m te konn ba nou nan ane 2022 a, kounye a m antre nan ane 2023. Jodi a e premye janvye, m byen kontan, m chanje vwa, m pap ba nou l ankò. Sa e bon vwa m, e bon vwa m. Se yon moun, yon tonton m t ap chare, men epi m wè sa e pa lòd mwen, e pa lòd mwen kounye a m vin pa ba nou vwa ankò. M vin kenbe estil vwa m te gen, m te fèt avè l a bon vwa m. Ok, jodi a m vin bay mesye dam sa yo yon konsèy nan ane 2023, men jan pou yo pwoteje kò yo nan ane 2023 sa ap vin rive a. Bon, m pa konn si yo ap pran konsèy m ap bay la, men mwen m wè e konsa, jan m ap ba yo konsèy la pou yo te ka kenbe pou yo sipòte sa m di yo pou tout jèn k ap gade videyo sa, pou tout ni jèn fi ni jèn gason pou yo gade videyo a epi yo toujou tande sa m di a, m pa konn si yo ap konprann sa m di a, men m kwè moun sa ap devan m yo, mesye dam sa ap devan m yo, y ap konprann. Bonswa. Bonswa bèl bebe. Bonswa frè. E non pa w bebe? Bebe silvouplè, ban m bon non. Pètil? Louvania. Ok Louvania. M ka poze w yon kesyon, pa vre? Ki imilyasyon ou pran nan men yon jèn gason vle pale ansanm avè w nan vi w deja? Ou poko pran imilyasyon. A di tout, kounye a nèg ki pale avè w ou asepte renmen, li renmen li renmen w menm ou renmen l, pa vre? E? Kijan ou di, a di mennaj ou menm ou renmen l, li menm li renmen w, li pa fè w fè jalou, di ni anyen paske ou di ou poko pran imilyasyon nan men mennaj ou deja, ni jèn gason k ap rele w nan chemen. Di l pa vre? Bon ok, m konnen, m ta swete w pase, ou wè kounye a jodi e premye janvye li ye men nou rive nan ane 2023, m ta swete w viv a mennaj ou pèsonèl. Pa ba li zoklo. Gwo bagay wi mesye. Yeah. Kot kleren banm pran kou ankò. Lè m di w zoklo a e pa nan tèt w ap veye w ap konsa. Lè m di w zoklo a kòmsi w pa konprann sa m vle di w. M vle di w. A vle di pa ba l zoklo, pa ba lòt nèg sou li. A di pa jwenn. Relasyon ka byen mache. Ou wè jenn gason wè, lè w gen mennaj ou, jenn gason wè k ap rele w nan chemen an, l ap di w li renmen w lan. Di ou te gentan renmen, ou gentan renmen deja, ou jwenn sa deja nan vi w. Paske ou gen mennaj ou pèsonèl, w ap viv avè l, ou renmen mennaj ou, mennaj ou renmen w. M ta swete w, yon jenn fi antre nan ane 2023 sa, pou nou pa fè nan ane, pou nou pa pase ane 2023 menm jan ane 2022 a. Eske sa m di a, ou mete l nan tèt ou oswa di m ki jan, ki bò ou mete l ou se anba pye w? Ou mete l nan tèt ou. Ou menm bebe, ki non? Jenika, Jenika, pa vre bebe Jenika? Non pa w se Jenika. M ta swete w, m ap poze w yon kesyon, m ap fè ide m mache avèk ide nou la, nou menm mesye dam sa yo. Nan ane, jodi a e premye janvye nou ye, nan ane 2023 sa fèk parèt sou nou an, bon, glwa Bondye nou pa malad, pwèt nou pa kase, je nou pa pete, menm si nou pase yon move ane 2022, men nou antre nan ane 2023 la, m ta swete nou pase yon bòn ane. Ou menm ki gen manman, ou menm ki gen papa. O, eskize m, m ap rive nan gou toujou. Eske, a kiyès w ap viv? Ou di m w ap viv a manman w. Mwen, kijan ou fè ap viv a manman w, ou pa viv a papa w? Oh! Nan ki bagay konsa ou vin antre? Non, m pa konnen paske m fè tout sa m pa konnen. Ki rezon ki fè manman m pa ban m papa? M pa tande. Depi lè m fèt, se manman m sèlman mwen jwenn, mwen pa jwenn papa, mwen pa ka di nou poukisa paran m pa ban mwen paske m pa konnen. Men si w wè w ap viv avèk manman w, ou jwenn ou pa viv ak papa w. Se a manman w a se ou jwenn w ap viv. Kòmsi rant manman w gen yon defo oswa papa w gen yon defo. Pa vre? Non, m pa ka di sa paske m pa konnen. Paske w pa konnen. Ok, m ta swete w, m ta swete w pi gwo janm leve menm syans ou wè w w ap leve a manman w, ou pa nan men papa w. Èske w si yon moun ta vin, ok, pa egzanp, ki imilyasyon ou pran, imilyasyon ou pran depi w ap grandi nan men yon jèn gason? swete w bòn fèt. Men kijan w fè ou menm bay jèn gason imilyasyon, ou pa janm pran imilyasyon nan men jèn gason. Men jèn gason sa yo kòmsi yo twò renmen w a di w twò bèl moun. Non, pa sa, defwa moun nan rete w pa resevwa, se vre, se moun jis rete mete M pa tande sa w di a. Defwa yon moun rele w, li pa resevwa, di w se jis rete kouche, pa Men jèn gason sa yo, w ap bay imilyasyon yo, men lè ou fin ba yo imilyasyon, ki jan de imilyasyon w ba yo, ki sa w di yo, ki fè yo mal, pou yo pa janm rele w ankò? Gwo bagay wi mesye. Tankou si moun nan rele m la, misye pa rele m, li rele m, vire do m, m ale m pa okipe l. Men m pa ta swete w pou w di yon move mo, paske gen anpil jèn fi m wè k ap joure yon seri de jèn gason, gèt manman, m pa konn kote yo jwenn pawòl sa yo, m pa konn si nan imilyasyon m bay yo, si ou bay ou di yon pawòl konsa tou. Non, m pa di yo bagay sa yo, si mwen jis yo rele m, m gen dwa pa reponn. Men ou konnen, paske lè m ap grandi, m wè, m toujou wè sa, m konnen gen anpil jèn gason konn ap touwe anpil jèn fi. Nan, paske jèn fi a, lè yo rele jèn fi a, yo mande l renmen, jèn fi a ap di move pawòl. O jèn, ou menm ou grandi, lè w ap grandi, yo di ou pa janm pran imilyasyon nan men jèn gason, se ou menm bay jèn gason imilyasyon. Tanpri, silvouplè, pa, si jèn gason an rele w, ou pa renmen, nèk vire do w ale, di l, pa gen pwoblèm mesye, m a pale avè w yon lòt fwa. Nan ane sa ou rantre, 2023 sa a, Jenn gason yo gen dwa vin pi move ke ane 2022. Ane 2022, wè gen anpil moun ki tchouwe moun, ki kidnape moun. Gen anpil moun wè yo kidnape jenn fi. E pa pou kòb e vòlèz yo, vòlè vòlèz yo ap kidnape yo non. E pou pawòl nan bouch yo. A di lè, ou konnen lè, si m renmen w la. M di Jenika, tann mwen m pale w. Ou di oh, ay pran manman w. Ou konnen sa on gwo mo, on paradi, ka voye w nan paradi. Men yo pap janm voye w nan lanfè non, y ap voye w nan paradi. Men kounye a, lè m di y ap voye w nan paradi, yo pap voye w nan lanfè a, si w vle konprann, w a konprann. Paske ou di e manman w ki leve w, paske m kwè manman w ba w pi bon konsèy ke papa w. Se pa vre? Ok, kounye a m santi m fon, m bouke anpil. M bouke amò, m pap gentan bay. Mesye, ou menm, m tande yo di m se franse ou pale, paske ou konn sa k fè Ayisyen pale franse, e paske nou menm nou entelijan anpil. Nou entelijan anpil. Nou entelijan anpil, ou konnen, paske kreyòl la e lang nou, e kreyòl la ap lang nou, men ou menm yo di m se franse ou plis pale, men m ap, m twouve apremidi a la ou pale kreyòl. Paske yo di m ou bon sou franse ou angle. Wi, m bon sou bagay sa. Ou wè lè n ap pale kreyòl, sa felisite anpil. Eskize m, excuse-moi, quel est ton nom? Wi, non pa m se Wilner. Wilner kisa? E si m di w non pa m se Wilner? Aujourd'hui c'est quel jour? On lekòl wi, on. Je vais dans la maison pa poser quelque chose. Monchè, bòs pa m nan, si m te di w, m kite fransè a nan fèy kare, m pa mache avè l. Ok, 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 ok. Trè byen sa. Ou kite fransè a nan fèy kare, ou pa mache avè l. M pa mache avè l. Ok. M vin, a kiyès w ap viv, a manman w ou papa w? Bon, m ap viv a manman m, paske papa m pa sou latè. Kòmsi papa w li vwayaje? Non, li pa vwayaje. Men ou di li pa sou latè. Si l pa sou latè a la, m kwè l anlè. L anlè. Depi kilè? Bon, sa gen anpil tan paske l te kite m sèlman lè m te gen 9 an. Ok. Mesye Willdorf, jodi a e premye janvye li ye. A Bondye, Bondye fè nou wè premye janvye a la, nou ta vle pase yon bòn ane 2023. 2022 a la, nou kite l dèyè. Men Bondye fè ponyèt nou pa kase, nou pa malad nan anyen. M kontan pou sa. Pa vre? Eskize m, m ap rive nan vi prive w. Depi w ap viv, ki move imilyasyon ou pran nan men yon jèn fi? Pou m byen di w, mwen pran anpil, anpil imilyasyon. Men m pa bay sa, m pa bay, pou m byen di w, m pa met tèt mwen sou sa. Men ou di ou pran anpil imilyasyon, men fò w ban yon ti kal kisa fi a konn di ou pa renmen, ki pa mache nan crâne ou. Non, m ap di w, kòm jenn gason, m sou bagay, m sou jenn gason ki pa renmen, tankou lè m rele fanm nan, pou fanm nan imilye w. Tankou gen fanm ou konn rele, li di w, e chyen, retire kò sou mwen. Li di w, e chyen, ban m premye lèt non w. Sa se bagay ki sipèman mal. Men m dakò sa fè w mal anpil, men anlè a ki panse w genyen pou jèn fi sa ap joure w chyen an? Bon, kòm m di w, m pa menm jan avèk tout jenn gason. Non sèlman ke m di l sa, m di konsa, m jis di l, Pi devan la jwe a pa l paske mwen, sa m panse m te ka fè l la, m p ap fè l. M di pi devan la jwe a pa l. Men, m kwè se yon madichon w ba li paske si w di l pi devan la kontra pa l. Ou pa konn si lè y ap mache lè yon machin choke l, oswa li di yon lòt nèg sa, nèg la koupe tèt li, m kwè yon madichon li ye. Enben, se pou sa menm. Men m kwè si w. Non sèlman ke l di m, epi mwen sa mwen m te ka fè l la, mwen m pa ka fè l. M di sèl madichon an. Men mesye Wildo, m kwè lè m mwen m t ap grandi nan tan pa m nan, paske mwen menm kounya la m se yon lepè. Men nan lè m t ap grandi a, m kwè papa m konn ap toujou di devan m, si m rele yon jèn fi, jèn fi a pa reponn mwen oswa li joure m, men piga m bay sa valè paske e pa mwen ki te kreye jèn fi a, e Bondye ki kreye nou tout. Bon, non sèlman pito l pa t reponn mwen, ke l te pase lavi. Olye ke l te di m konsa, ou ba l primè, ou di m konsa pa rele l cheri. Ou konn ki wont m santi lè l di m sa? Mwen pa konn ki wont m santi lè l di m. Men pito m di konsa, e tèl vin pale w, li annik pase lale, li pa okipe. La m ap gentan wè ke l pa vle pale ansanm avè m, o li gen pwoblèm ansanm avè m. Men si l reponn mwen, epi jan m ap fè moun ki reponn mwen an. Men pou le moman kounya, èske kounya ou gen mennaj nan kay? Bagay enbesil w ap di la. Bon, non, m pa gen mennaj. Men w gen mennaj nan lari? Wi, m gen mennaj. Èske w swete w renmen mennaj ou genyen an oswa li renmen w? Nou toude nou len renmen lòt. Wi. Nou len renmen lòt. Men m pa ta vle w ba li zoklo, ou konnen si w ba li zoklo kounya l ap remèt wi. Non, m pa nan bagay sa. M se yon moun ki fiè de tèt mwen. A di ou renmen madanm ou p ap twonpe l. Li menm li p ap twonpe w. Dakò. Men m ta swete ane 2023 sa w rantre a la, lè piga w bay fi imilyasyon. Trè byen sa, m ta swete w rantre nan ane 2023 sa, jodi a e premye janvye l ye, pou kondi tèt ou menm jan lè fi yo ba w imilyasyon, pou pa ba yo madichon, paske ou konnen lè m di tyokra, paske a di yon lòt lang ki vle antre nan kreyòl la, an nou kite lòt lang sa dèyè, pa vre? Enben oke, mesye dam. Kounya m avè nou tout. Aske nou jwenn bon pawòl nan men nou, m byen mèsi nou pou ane 2023 k ap antre la pou nou pote tèt nou byen. Yon moun ou gen mennaj, pa twonpe mennaj ou. Ni ou menm tou ou gen mennaj pa twonpe madanm ou. Ok. Eske kiyès moun la nan nou 3 konsèy la m bay la mache nan san nou? Ok. A di nou menm li pa mache nan san nou, pa vre? Men misye di li sa m di a mache nan san l byen. Ok, m ap poze w yon kesyon. Nan tout konsèy yo m bay la, kisa k fè w plezi pi byen k mache nan san w? Ah, m bliye. E pa nan betiz nèg sa pase moun.